Salut tout le monde! Mwen di nou mèsi dèske nou abòne nou a chanèl lan, dèske nou gade videyo. E si nou poko abòne nou a chanèl lan, please, pandan n ap gade m la, just ban m yon ti klik. Come on, give me some love. Klike sou abòne pou lè videyo soti pou nou ka konnen. Semèn pase a mwen te pote yon ti tip ki pou montre nou kijan pou nou kase vant nou. Jodi a mwen pote yon ji pou nou. Nou pral fè yon ji la, ji sa pral ede nou kase vant nou, l ap fè nou pèdi pwa, l ap fè nou pèdi pwa tout kote. L ap fè nou pèdi pwa, epi l ap fè nou kase vant, epi l ap netwaye sistèm nou, l ap fè nou doudou chak jou, l ap ede nou. M pa gen tout bagay yo lakay mwen pou m fè ji a. Ki di se nan yon pakin mwen ye la, m chita nan yon pakin la, m pral antre nan makèt la, m pral kouri achte sa m bezwen yo. Ann nou al nan makèt la avè mwen, nou pral achte sa nou bezwen, epi pou nou al lakay, pou nou al fè yon bon ji ki pou ede w pèdi pwa byen vit. Paske m tande anpil moun di y ap goumen, yo pa ka pèdi pwa, yo pa manje, yo pa sesi pou pèdi pwa. Mwen menm se pa mwen. Depi wè m di w m ap pèdi pwa, m ap pèdi pwa. Paske mwen m konn tout sa pou m fè pou m pèdi pwa. So m ap pataje yo avè nou. Abòne nou a chanèl la lè bagay yo tonbe pou nou ka konnen. Ok les amours, ann ale nan makèt la, ann al achte rès bagay mwen bezwen pou m fè ji an. Epi nou pral lakay, nou pral fè yon bon ti ji, yon bon ji ki bon pou nou, ki k ap ba nou tout vitamin ke nou bezwen, epi k ap ede nou rete djanm, k ap fè sistèm nou djanm pou nou. So, ann al avè mwen la pou n kouri al fè sa, epi pou n al fè ji a. Ok les amours, ann al nan makèt kounya. Ok, m prese, m prese, m ap annik kouri pran sa m bezwen yo la, epi mwen jete m. M pa nan pèdi tan. 1, 2, 3, la m deyò. Ok mesye dam, an nou al fè ji an kounya. Jan nou ap gade la, m gentan koupe anana m deja. Se pwa m ap pran, m ap mete nan chodyè a paske m pral bouyi l. Lave anana nou byen paske nou bezwen po anana. Koupe anana jan nou wè m ap koupe l la paske ke anana m pral itilize li pou m bouyi l ansanm a po an. Anana se yon bagay ki bon pou nou, si nou pa alèji avè l, ajoute l nan diet nou, paske anana bon anpil, li gen vitamin C ladan l, li gen fib ladan l k ap fè w doudou souvan, k ap fè w doudou byen, li gen pwoteyin ladan l, li gen anzim ladan l ki bon pou dijesyon, k ap fè w pèdi pwa vit, li gen fè ladan l, si w anemi, li bon pou ou. So, si w pa alèji avè li, ajoute l nan diet ou, manje anana, fè ji anana, paske l se yon bon bagay, li gen pil bon bagay ladan l. Anana se yon videyo pou m ta fè sou li sèlman pou m esplike nou jan anana bon, tèlman anana gen yon bann bagay ladan l. Kounye a n ap pran yon moso jenjanm, jenjanm sa a se pou nou al bouyi l ansanm a po anana. N ap koupe l a tout po a paske mwen bezwen po a, po jenjanm bon. E jan nou konnen tou, jenjanm se yon bagay ki bon anpil, li fè moun pèdi pwa vit, li bon pou dijesyon, li bon pou kè, si w gen pwoblèm kè, si sik ou la ou bwè yon ti jenjanm l ap ede w, li bon pou enflamasyon, si w gen règ ou la, vant ou ap fè w mal, ou bouyi yon jenjanm lè w fè yon ti te avè l la, l ap ede w anpil. Jenjanm se yon bon bagay, ajoute l nan dayèt nou tou. Si jenjanm yon kote, fò sè jenjanm la. Ki di n ap mete yon moso safran ladan l tou ki se ti sè jenjanm. Pil bon bagay ladan l menm jan a jenjanm, li fè moun pèdi pwa e li bon pou dijesyon tou menm jan a jenjanm paske se ti sè jenjanm li ye. E mesye sa k rele kanèl la, nou pa ka kite kanèl dèyè, nou konn kanèl fè moun pèdi pwa, se remèd pwa n pral fè. Fò kanèl la. Kounye a dlo m ap bouyi l santi bon la, dlo sa tèlman santi bon humm m santi m ta kòmanse bwè dlo a tèlman l santi bon. Pandan n ap koupe fwi yo, dlo ap bouyi. Mete dlo a bouyi pou 30 minit pou. bagay yo ka byen detenn ladan, pou n ka jwenn tout sa nou bezwen ladan yo a, pou yo gentan byen bouyi, byen santi bon, byen detenn. L ap ban nou yon bèl ti koulè jòn lè l fin bouyi. Kòm mwen te gen yon anana, mwen itilize 2 pòm. Si w ap itilize 2 anana, w ap bezwen 4 pòm. Mwen sèvi a pòm nan a tout po l, paske pòm bon, po pòm bon tou. Po pòm bon, li fè w pèdi pwa vit, li bon pou dijesyon. So, se yon remèd n ap fè pou nou pèdi pwa. Nou oblije fè li yon jan pou n ka jwenn tout sa nou bezwen nan fwi an ki pou ede nou pèdi pwa pi vit. Men yon lòt towo ankò, konkonm. Konkonm bon pou anpil bagay. Li bon pou tansyon. Tansyon monte la, ou fè yon ti ji konkonm la, boum, tansyon ap desann. Konkonm fè moun pèdi pwa vit, li bon pou kansè. Bagay sa yo se pou nou ajoute yo nan dayèt nou. Y ap bon pou nou e n ap kontan. W ap mete l nan ji an paske li fè moun pèdi pwa anpil. Pral montre nou dlo a. Men dlo a! Mezanmi, bagay sa tèlman santi bon jan n ap gade l la. Santi bon anpil, anpil. Mwen tounen. Kounye a n ap fin kale jenjanm nou. Nou pral mete jenjanm nan ansanm avèk rès bagay yo pou nou al blende, pou nou al fè ji nou. Koupe l byen piti pou nou ka byen jwenn tout sa ki ladan l, pou nou pa pèdi twòp, pou rès bagay yo pa rete nan blendè a, pou bagay yo ka byen, byen blende. Ok, kounye a nou pral ajoute zoranj dous. N ap bezwen 2 zoranj dous. Si w ap itilize yon anana, w ap bezwen 2 zoranj dous. Si w ap itilize 2 anana, w ap bezwen 4. Tout bagay yo double, se 2 yo ye. Si se on anana, w bezwen 2 nan chak. Si se sèl konkonm nan ki yon sèl. On anana, on konkonm. Apre sa, rès yo 2. 2 pòm, 2 zoranj. Si se pou anana. Men si se 2 anana, ou jis double yo. Yeah, nou fè menm jan a premye ankò. Nou retire premye po a, nou bezwen lòt ti po an. Paske lòt ti po a bon tou, li bon pou dijesyon, epi l fè moun pèdi pwa vit. Lòt po, ti po sa k sou zoranj lan, li bon anpil. Dlo nou ap bouyi, dlo a prèske bon. W ap bezwen 2 sitwon, sitwon jòn nan. Kounye a n ap kòmanse prepare afè nou pandan dlo nou an ti jan ap frèt, paske nou pa bezwen dlo a twò cho, nou mete dlo a frèt on ti kote. Pou n met bagay yo nan blendè a pou n al pran dlo a k ap frèt on kote, paske nou pa bezwen l twò cho. Lè nou fin etenn dife a, kite dlo a fè on 10 minit poze avan nou blende yo. W ap bezwen siwo myèl, ou konn depi se bagay w ap fè pou pèdi pwa, siwo myèl pa ka pa la. Paske siwo myèl bon anpil, li gen anzim ladan l ki pou fè w pèdi pwa, ki di siwo myèl pa ka pa la. Menm jan avèk anana, se konsa siwo myèl bon anpil, menm jan avèk kanèl, bagay sa lè w mete yo ansanm, yo fè w pèdi pwa vit. Men dlo a. Dlo sa tèlman santi bon. Li poko fin frèt nèt non, men ap kite l fon ti rete ankò. Ok. Kounye a m ap pran rès bagay ki t ap bouyi yo, m ap ajoute li sou sa m te kale yo. Anana k te bouyi an, n ap blende yo tou. Jenjanm ki te bouyi an, n ap blende tout. Esepte kanèl la avèk po anana ou p ap blende. Sa se premye po ji an. Fò w pase l nan paswa paske li gen ma ladan l. Nou pa bezwen ma. Sa se dezyèm po an. N ap retire ma, nou pa bezwen ma. Epi nou fini, ji nou fin fèt la. Ji sa tèlman bon, li tèlman santi bon, fò w met kadna nan frijidè pou w pa bwè twòp. E vwala, men ji nou. Ok, al enjoy ji an, ale pèdi pwa, rete an sante, epi n ap wè lòt semèn si Bondye vle. Ok les amours, bye bye.